Efezyen 6 vèsè 11, Pran mete sou nou tout kalite zam Bondye bay pou nou ka kenbe tèt anba riz Satan. Men frè e sè, m kapab konprann sa. Ou nan yon enpas ki pa fasil. W ap pase yon sikonstans, men frè e sè, ou pa wè a ki kriye, a ki ale, ni a ki rele. Ou pa wè kiyès pou rele, men frè e sè. Ou santi ou vle abandone, ou santi ou vle dekouraje. Pawòl sa mwen pote l pou ou jodi a, tande, pa dekouraje, ni pa kite sa, pa di w ap kite sa, men frè e sè, kontinye swiv Jezi, kontinye mache avèk Jezi, paske li ansanm avèk ou. Menm si w wè bagay yo prale konsa, men frè e sè, se pa paske l pa la. Li pèmèt sa rive konsa, li pèmèt sa pase konsa pou kapab gon kapasite, mes frères et sœurs. Alò, nou konnen nan moman sa n ap viv la, ènmi an li menm li move anpil, paske li gentan santi ke kontra latè prèske fini, e Letènèl p ap renouvle kontra sa ankò. E ènmi an, li pa gen okenn, okenn, okenn chapman pou li, sinon pèdi, mes frères et sœurs. Li pa t ap kontan, paske li konnen sa menm. E Trezò ke Bondye sere pou nou, ou menm ki te rete fidèl, ou menm yo imilye w, ou menm yo fè pawòl sou ou, ou menm kèlkeswa sa yo di w, ou te rete fidèl la, mes frères et sœurs, ou te pase tout sikonstans yo, ou te rete fidèl, ou te rete ap mache avè l, ou pa t abandone, ou pa t vire gade dèyè. Ou pa t voye gade pou ou, ebyen, mes frères et sœurs, Letènèl pral rekonpanse w sa. Men pou kapab kenbe fèm nan batay w ap mennen an, mes frères et sœurs, Mwen vin di w sa, pran mete sou nou tout kalite zam Bondye bay pou ka kenbe tèt anba riz Satan, mes frères et sœurs, paske ènmi an rive nan yon lè la, li vin rizye, li pase nan madanm, li pase nan mari, li pase nan pitit, li pase ata nan pastè yo, li pase, mes frères et sœurs, ata nan frè ak sè legliz anndan kote asanble kote w pèsevere a, li pase nan vwazinaj, sa ka rive w wè fanmi w abandone w, yo imilye w, men kite m di w sa, mes frères et sœurs, Dènye pawòl ke m ap di w, pa lage, pa abandone, kontinye swiv Jezi pou kapab pote laviktwa. Tout moun ki pral kouwone yo, se moun ki te redi, mes frères et sœurs, menm jan avèk Matye 11, vèsè 12 di l depi nan tan lontan, jouk jounen jodi a, levanjil Kris la se anba gwo goumen, e se moun ki konn goumen k ap eritye wayòm syèl la. Ebyen, mes frères et sœurs, kite m di w sa, Pran mete sou ou tout kalite zam Bondye bay pou ka kenbe tèt anba riz Satan. Swa beni. Ke Bondye beni w. Babay.